M tande Ayisyen renmen imite, se la m pral wè si se vre. Stil sa w ap gade a la, li pran Atlanta pou li. Tout ti jèn, jèn gason k ap mache avèk ti mini jup sou yo. Pa bay Route 66 non, nèg yo di yo se G gason, real G, se jis yon stil. Nou abitye wè selebrite tankou Jaden Smith, Lil Uzi Vert k ap mache avèk, k ap fè jan de bagay sa yo, ti bout jup oubyen jup. Men le pli souvan se pou evenman, gala oubyen bagay fashion, dèfwa tou pou foto magazin. Men nan moman la, li poko pran tout Etazini non. Men nan Atlanta nan moman an se mòd la sa, jèn gason. Ey! Kounya la m ap gad si bagay sa ap rive Ayiti. M konnen gen Ayisyen ki fè seri de bagay, jip, mete pantalon long anba, bagay. Non, pa tout kò. Kale kwis la. Kale kwis la, epi kale kwis la, epi fann Pòtoprens lan an de, mache ladan l. Poukisa depi yon fanm gon ti bout jip sou li ou an sispann? Hein? Bon lè l chita menm, je w tonbe kòmsi l al mal chita, w ap etire je a, w ap di non m pa dwe gade men Kounya la, kòman w chita? Èske w ka ouvè kò w ap chita bay avèk yon ti mini jip sou ou pou w di e G? Humm? Tankou lè fi a gon bagay nan men l ki tonbe atè. Tout nèg an sispann. Si yon nèg pa sou men w, si yon nèg ou pa tou an sispann, wout 66. Paske nan moman la, fò l bese kounya la. Yo menm tou, yo gon jan. Yo bese a kòmsi sa pou yo pran. Kounya la, kòman w ap bese ou menm? Kòman w ap bese gangster pou ramase bagay la atè a? Oh, bagay la grav.